Sa se pou Ayisyen k ap viv Alabama. M rele Kwame, m ap ede w jwenn yon machin bon mache. Men ki erè m konn wè Ayisyen fè lè yo vin achte machin. Ou antre nan yon mezon, yo mande w ki pri ou ta vle peye pa mwa. Ou kouri di yo ant 400, 500, kèlkeswa chif lan. Apre sa, yo kouri moutre w yon machin. Ou konn pa menm fin renmen machin nan, men ou wè machin nan bèl, ou wè l anfòm. Yo fè w antre nan biwo, lang nan pa pou ou, apre sa siyen papye, apre sa ou gen yon bil tèt nèg, epi ou pa menm fin renmen machin nan, epi ou pa menm konnen nan yon lòt 5 an, 10 an kisa machin nan ap bay. Èske machin nan ap chè pou kapab lè l an pàn pa egzanp. Se poutèt sa, olye ou bay moun nan chif, men kisa ou pou fè. Fòk ou ta di, men 3 bagay m ta vle nan yon machin. M bezwen yon machin ki gen yon twazyèm ban, paske m gen twa kat timoun. Dezyèmman, m ta vle yon machin ki pa twò mal pou gaz. Epi yon machin ki konfòtab, ki gen yon seri de konfò anndan l, pa egzanp. Oubyen, si pa egzanp ou bezwen yon ti machin, tankou yon vwati, stil konsa, ou konn a di, wi, m bezwen yon machin ki vrèman bon pou gaz anpil, oubyen m bezwen yon hybrid. Apre sa, kounye a ou kapab tcheke. Men pa kite yo chwazi machin pou ou selon pri ou te bay la. Paske m wè sa fèt anpil, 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 anpil. Paske tout machin yo bèl, si w gade, tout machin yo bèl. Men ou bezwen yon machin ki koresponn avèk bezwen w e bezwen fanmi w. Sa vle di li vrèman enpòtan. Si w bezwen m ede w nan zafè machin, ou mèt ekri m, tèks mwen, rele m kounye a la menm nan 256 932 6006, 256 932 6006, sa se cellphone pèsonèl mwen, e pa nimewo travay la, epi m ap ede w, kèlkeswa sa w ap chèche a, si nou pa gen l, m ap di w nou pa genyen l, epi m ap ede w fè yon bon chwa pou ou menm. M p ap chwazi pou ou, ou menm di m sa w ap chèche a, m ap chèche pou ou, m ap ba ou konsèy. Paske li pa fè sans lè moun ap chwazi machin pou moun. Aprè sa, se ou menm k ap genyen bil lan pou 36 mwa. Epi gen moun tou ki pa vle peye pa mwa. M ka ede w nan sans sa tou. Si w jis ta vle achte yon machin 10 mil, 15 mil, 17 mil epi w fini, nou ka fè sa tou. L ap pi bon paske ou p ap peye to enterè a, l ap pi bon pou ou. E sa se yon lòt bagay. Lè w ap achte yon machin, si w wè machin nan koute 20 mil dola, pa bliye, non sèlman w ap peye 20 mil dola, men w ap peye enterè. Li enpòtan, chif yo bay la, si yo di fò w peye 550 dola pa mwa pou 36 mwa, fè sa, 550 miltipliye pa 36 mwa, pou wè konbyen w pral peye tout bon. Se pa pri machin nan ki w ap peye a, paske w ap peye enterè avèk li. So, se ti konsèy sa m ap ban nou, paske malerezman, pafwa m pa la, epi m tande gen Ayisyen ki achte machin, epi yo jis vann yo nenpòt machin. Gen yon seri de machin mwen menm pèsonèlman, m pa t ap achte. Mwen menm, m prefere machin japonè, Toyota, Honda, Nissan. M ka woule lòt machin, men se machin sa yo m prefere pèsonèlman. E si w bezwen èd pou tcheke yon machin, kèlkeswa kòb w ap fè, m ka ede w, ou mèt tèks mwen kounya nan 256 932 6006, epi m ap ede w.